Animatè. Mwen gen 21 an, m se moun Gonayiv. M fini Gonayiv, lekòl Marc Charles. M grandi Gonayiv. Moun lakay mwen, enben e moun Gonayiv nèt ki la. Ah bon, e moun Gonayiv nèt ki la, wi. Antouka, m ap salye tout moun Gonayiv parèy mwen yo ki anba live la. Cheri, bon, poutèt ou se moun Gonayiv la, m ap ba w ti tèt nèg rapid epi o presto. Ok. Ou sòti Grenad? Lètin? Ou te rete Byenak? Wi, Byenak. Ok. Ah, bon. Desann live la, follow. Bon. Sisi. Ou wè sa m t ap di w? Ou pa menm bezwen pale ankò non la. Non, Sisi, woy, fò w kanpe. Sisi, fò w kanpe pou moun yo wè w. Fò w kanpe. Anvan w desann avèk mari w la, kanpe, kanpe anvan. Kanpe moun yo ka wè w de la tèt o pye. Eskize wi. Antouka. Men mwen. Pye bèf pou pye bèf, n ap pran ka pratik. Junior, gen bagay wi. Non, m gon ti tray tankou Men mwen. M timid. Ay, timid. Junior timid. Oh my God. Mèt desann, mèt al follow m. Epi m ap voye nimewo m ba ou pou nou pale sou WhatsApp. M pa yon moun k ap fè blag non. Oh. Ou rekonèt mwen ou pa rekonèt mwen? Ah bon, ok, m ap tante chans mwen. Sisi ou mèt kwè m. Mwen tou dèyè. Pa lapenn pou m kwaze w sou yon lòt live. Non, mwen jalou wi. Pa lapenn, paske w konn nèg Gonayiv jalou. M pa konn moute sou live moun selibatè, premye fwa. E paske se moun Gonayiv ke li ye tou ki fè m moute. Epi m te di dènye chans m ap pran tou. Ah wè, jodi a se jedi. Mwen jalou anpil. Bonswa, bonswa. Mika, Mika, sa k ap fèt? Makis, Makis, talè, talè, Makis. Bagay moun Gonayiv a moun Gonayiv k ap regle la. Sisi, Sisi pa viv Ayiti vre. Sisi ap fè foulay. Sisi ap viv Santiago. Sisi, poukisa w ap fè sa? M ale Ayiti. M ale Ou pa Ayiti. W ap viv Santiago. M ale, ok. Ok, fè nèg la, ok, l ap rele m, l ap wè si m, m di w m ale Ayiti, m al fè paspò. Non, tande, li di w ke jisteman pou le moman l Ayiti la baz. E sa, Makis, monchè. Mwen Ayiti. Sisi pa Ayiti, Mikael. Depi kilè, depi kilè w moute sou live mwen? Sisi ap fè foulay, l ap gate live wa, Mikael. Sonje m di w sa, e premye fwa m rele. Sisi, fò w pa fè sa, Sisi. M pa renmen lè yon moun ap vin fè bagay serye pou nou menm nou pran l pou jwèt. Pè la Makis, pè la, Mikael. Ki kote w ye la, Sisi, aktyèlman? Moute, moute sou paj mwen. Depi w wè m, depi w wè m pa selibatè vre, depi w wè se sou foulay mwen mèt bloke kont mwen an. Non, ki kote w ye kounye a la? Ou ka selibatè, mwen gentan bay manti. Kote w ye la? Aktyèlman, ki kote w ye la? Depi m di m al fè paspò m kounye a w di m non. Ok, mesye ap rele m, l ap montre ki kote m ye, l ap wè ki kote m ye. Sisi, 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 soti deyò a kounye a. M pa kwè Sisi t ap bay manti sou tèt li baz. Sisi ap ba manti. Pale wi. Non, m p ap bay manti. Stop, Marcus. Non, di la Ayiti la, Ayiti la nan moman mezanmi. Talè. Mikael. Mikael, ou konnen pa nèg ki pral ba w manti. Wi, bon, li ka viv Sendomeng, men aktyèlman li Ayiti, men sa ka rive. E pa Ayiti m ye la? Men, moun yo di m pa Ayiti. Ayiti ye. Men se sa, se sa k pou Ayiti a. Se pe mwen m di n t ap pran nan anpil foulay. Men kisa, kisa Mesye nèg Amerika yo pridan. Kisa pou Sisi soti deyò a. Sisi soti deyò a. Ou pa wè Sisi bouche kamera mesye. Sisi soti deyò a pou nou wè kote w ye. M pa bouche kin kamera cheri. M pa bouche kin kamera, m ap soti deyò a. Nou fè m soti deyò a prèske toutouni. Talè. Fè Sisi moutre ki sim ki sou telefòn dam nan Mikael. Non, men nou konn Ayiti monchè, n ap fè l vire kanmenm. Si se Ayiti li n ap konnen. Ok, ok. Fè mesye a rele m pou m ka voye screenshot sim nan mwen pou m ka montre l tout ok, pou m ka montre l tout bagay. Sisi moutre nou kote w ye aktyèlman, vire telefòn nan pou nou wè kote w ye. Sisi moutre nan do, moutre do w la, kote do w la ye. Poukisa w met kamera sou w sèlman Sisi? Non, m ap bay kote m ye a. Ebyen m retire kamera sou ou non. Ou wè Sisi ou raje l pral chèche mesye. Mikaèl m rakwoche. Mikaèl, siveye foulay yo. N ap tann ou Sisi. Men mwen. Men kote m ye a. Wè, w al chèche kote k pi lèd la. Vire, vire kamera w la Sisi, nou manke wè. Men kote m ye a. Mikaèl, èske w kwè l? Junior kwè l? Junior. Bon, m pa di moun kwè m. Junior wè. Junior, ou wè apre 2, 3 jou, w ap rele Mikaèl, w ap pot Sisi remèd. Ay! Kisa pou m fè ankò, mezanmi? Kisa m fè ankò pou mwen? Men kote m ye. Pa enterese. Sisi gen de fè m pa enterese wi. Bon, ya. Sisi ap bay manti. Mikaèl. Mikaèl. Sisi, Sisi ap bay manti. Li desann. Mikaèl. Sisi e bon foulay li ye Junior. Ah. Non. Sisi ap bay tèt li manti. Mikaèl kole wi. Mwen renmen sa w fè a wi atis. Non men m toujou anba live sa men. M konn mwen konn mwen konn mwen konn e m konn Sisi byen men. Mwen menm depi e kote ki gen tip de relasyon sa yo, m toujou pran yon pakèt kòmsi m toujou wè moun ap fè foulay. Yon moun ka di m raz, m pa gen pwoblèm Niki. Niki ou se moderatè. Nou toujou fè sa anba live Michael la. Depi nou konnen yon moun ap bay foulay, nou just rele nou di moun nan ap bay foulay. Èske w konprann? Sisi e tankou yon sè li ye pou mwen. M pap asepte li vin li vin li vin bay nenpòt manti nenpòt sesi. Non live ke m konn Michael. Ah, son moun ki bon, se pèdi kredi l monchè. Antouka, so, e. M dakò.